Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap koute videyo sa. Premyèman, fòm di ke videyo sa l ap an kreyòl. E bi ki fè map fè videyo sa, se paske pa twò lontan de sela, e mwen tande pòt mwen frape, kokoko, lè mwen ouvri, mwen wè se 2 mesye, 2 vizitè, e sa di m ke se vizit yo t ap fè nan zòn nan, paske lè m gade nan men yo, mwen wè ke yo genyen bib nan men yo, epi yo di m, èske nou ka pale? Premyè kesyon ke yo poze m, yo di, èske m konnen m sove? Epi mwen di wi, men lè yo poze m kesyon sa, m di, gon bagay k ap vini. Kounye a yo di m, èske m konnen depi m sove, mwen tou sove? Mwen di non. Epi bon, sa ale, nou fè ti diskisyon, epi mwen montre yo kèk vèsè, epi alafen, yo vin ale. Men mwen reyalize ke se yon fos doktrin k ap preche, e prèske nan mond lan, e m di kanmenm, mwen santi ke mwen gen frè m avèk sè m yo deyò a, ki osi kwè nan doktrin sa, m di kanmenm fò m fè videyo sa, pou m kapab pote yon eklèsisman, pa avèk pawòl pa m, pa avèk konesans pa m, men n a pral itilize Labib. Premyè kesyon pou poze, èske ou tou sove lè w sove? Dezyèm kesyon, se pou di, èske li biblik? E daprè rechèch ke nou fè, nou wè menm nan premyè legliz ki te kòmanse, pa t janm genyen yon teyolojyen ki te koni, ki te janm preche sou doktrin sove ou tou sove. Se jis ke nan sezyèm syèk, e nan diran e refòmasyon pwotestant, e gen yon teyolojyen e pastè fransè ki te gen anpil enfliyans nan moman an, ki yo te rele John Calvin, ki te ansenye doktrin sa. E li te menm ale pli lwen pou l di ke Bondye li menm li gentan detèmine ki moun k ap sove, ki moun ki p ap sove. Sa vle di ke yon moun ou pa genyen lib arbit, ou pa genyen chwa. Se yon gwo danje, toutfwa yon moun ou panse ke ou sove, ou tou sove, sela vle di ke ou kapab al legliz, epi aprè lè w sot legliz, ou ale nan tout sòt de movèz, yon seri de move bagay, ou ka al fè tout sa w vle, paske ou gentan sove. Mwen te menm ap tande, mwen te menm ap tande yon moun ki di ke depi a 10 an, li sove, so sela vle di ke li kapab ale al fè sa li vle. Men èske Bib la li menm, li ansenye ke depi w sove, ou tou sove? Premyèman, nou prale nan Bib la pou nou wè sa Bondye li menm li ansenye nou, kisa li di. Premyèman, n ap prale nan 1 Korentyen 15, vèsè 1 e 2. Li di, 1 Korentyen 15, vèsè 1 e 2, li di, Je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous ai annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous avez persévéré. Sa se premye mo kle. Et par lequel vous êtes sauvés, si vous le retenez. Dezyèm mo kle, tel que je vous l'ai annoncé, autrement vous auriez cru en vain. Fò pèsevere, epi fò w rete nan levanjil. Si toutfwa ou pa gen yon relasyon, ou panse ke w gentan sove, non, sa se yon fo doktrin. Yon fos doktrin, sa se yon danje, yon moun ki panse konsa. Dezyèm vèsè n ap konsidere se Ebre 6, vèsè 4 a 6. Ebre 6, vèsè 4 a 6, li di, Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, qui ont goûté le don céleste, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir, et qui sont tombés, soient encore renouvelés et amenés à la repentance, men mo a, Puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et l'exposent à l'ignominie. Ou pa ka pa repanti. Ou te gen dwa nan levanjil, ou menm jan vèsè a di, e ki te goute la bonne parole de Dieu, e ki te konn tout sa ki te genyen nan levanjil, nan yon sans. Men, yon fwa ke w tonbe, ou oblije repanti. Pa di ke bon, m sove, m tonbe, m fè sa, m pa bezwen repanti. Se yon danje, se yon gwo danje. E an pasan, fò m di ke sa, se Satan ki dèyè l. Doktrin sa, ou kapab wè se Satan ki dèyè l. Pou ki rezon? Li bay lisans pou moun fè peche. Ki twazyèm vèsè n ap itilize? N ap li Lik 22, Lik 22, vèsè 31 e 32. Sa l di? Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point, et toi, quand tu seras converti, affermis tes frères. Nou sonje Pyè, Simon Pyè, ki t ap mache avèk Jezi. Men sa Jezi di l, Satan vle ebranle l, men sa ki pi etonan se paske li di l ap priye pou li. So, si Pyè li menm, li gentan sove, Jezi pa bezwen priye pou li. Ou pa konprann? Li pa bezwen priye pou Pyè. Li pa t menm bezwen avèti Pyè de sa ke Satan vle fè l yon fwa ke l te sove. Si toutfwa l sove, li pa gen anyen pou l pè. Li pa gen anyen pou l krent paske l gentan sove. Non, se pa sa Bib la li menm li ansenye. Lavi a, se kontinye, pèsevere, rete, repanti lè w fè nenpòt sa w fè ki mal, kontinye rete atache nan pawòl la, paske se yon danje si w panse ke ou deja sove, Satan ap efase w lè w pa kwè. Veye, veye. Lòt vèsè ke n ap li se 1 Timote 4. 1 Timote 4 vèsè premye. 1 Timote 4 vèsè premye li di, Mais l'Esprit dit expressément que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Cela veut dire que si toutfwa yon moun ou sove, ou pa pral detounen w a anyen. So, sa vèsè a vle montre w, se ke gen moun ki pral chwazi pou yo pa rete nan levanjil. Gen moun ki pral chwazi pou y al fè afè pa yo. Gen moun ki pral chwazi pou yo swiv le mal. Men sonje nan vèsè nou sot li avan, nan, e m si ke se nan Ebre 6, li di fòk ou repanti. Fòk ou repanti. So, sela vle di ke tout moun ap gen chwa yo pou yo kontinye ap pale, ap bati yon relasyon e avèk yo menm, avèk Bondye. Yo pa ka jis rete epi ap viv pou yo di ke yo tou sove. Non, se pa biblik, mes frères et sœurs. Si ou menm, kèlkeswa relijyon ke ou ye, kèlkeswa nan denominasyon ke ou ye, w ap tande videyo sa, mwen vini pou m avèti w aswè a pou m di w ke si w te panse ke ou deja sove, paske w te sove depi 10 ans, Non, ma sœur, si w gen yon peche ke w ap karese, mon frère, si w gen yon peche ke w ap dòmi sou li, li lè, li tan pou al mande Bondye padon, pou repanti, paske lavi w gen dwa pase a nenpòt moman. Frè m, sè m, se yon danje ou menm ki panse ke yon fwa ke w sove, ou tou sove. Lòt vèsè ke n ap li se 2 Pyè 2 vèsè 20, 21. Ann wè sa l di nan 2 Pyè 2 vèsè 20, 21, li di, En effet, si après s'être retiré des souillures du monde par la connaissance du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, ils s'y engagent de nouveau et sont vaincus, leur dernière condition est pire que la première, car mieux valait pour eux n'avoir pas connu la voie de la justice que de se détourner après l'avoir connue du saint commandement qui leur avait été donné. Vèsè yo klè, mes frères et sœurs. Vèsè yo klè. Yon fwa ke m ban nou vèsè yo, nou menm kontinye al li, al tounen pou nou kapab pase yon ti tan, epi pou Lespri Bondye li kapab revele nou, e pou nou wè, pou nou gen yon konpreyansyon de vèsè yo. Gen yon vèsè ke mesye yo, lè yo te vini, e yo te itilize, e m panse se li menm anpil moun k ap preche, yon fwa ke w sove, ou tou sove, m panse se menm vèsè sa, yo menm yo itilize, se Jan 10, vèsè 27. Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Se vèsè sa yo itilize, men se sa, se la sèlman yo rete, yo vle fè w konprann e nou tande, nou tande vwa Bondye, nou tande vwa Bondye, Lè l ap pale de mes brebis, se Bondye k ap pale. E li vle fè, yo vle fè konprann ke nou tande vwa Bondye, e li menm li konnen vwa nou, e nou menm nou swiv li. So, nan sans sa vle di ke, yon fwa ke nou tande vwa l, nou swiv li, kèlkeswa nou detounen, nou pa detounen. So, sa vle di nou toujou nan menm vwa, n ap swiv li, n ap tande l. Men vèsè ke nou kapab itilize pou nou montre yo ke se pa sa ke yo konprann, nou kapab itilize Filipyen 3 vèsè 12. Nou prale nan Filipyen 3 vèsè 12. Li di, Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix. Konprann byen, ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Kisa Pòl di yo? Pòl di yo, menm ke vèsè a nou sot li talè a, li di ke nou tande vwa, nou tande vwa Bondye epi nou swiv li. Men, jan Pòl mete l la, li bèl, li di se pa ke menm ke nou swiv li, nou deja ranpòte, nan sans nou deja ranpòte le prix. Se pa ke nou deja pafè, se pa sa. Se pa ke nou deja pafè, men nou kontinye n ap kouri pou nou kapab tache e de le saisir. Sela vle di lavi a e sali a li se yon kontinite. Li fò toujou ap kontinye, li yon kontinite, fò toujou ap kontinye, fò pa dekouraje, fò pa di ke ok m deja eritye le royaume des cieux. Non, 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 non. Yn fwa ke w sove, w pa tou sove. Frè m, sè m, ankò yn fwa m ap di nou, se yon gwo danje. Kwè m si nou vle, se yon gwo danje. E lè nou li sa Bib la montre nou, nou wè vrèman ke se yon fos doktrin e ke se Satan li menm k ap chèche pou l fè pitit Bondye pèdi. E anpil pitit Bondye pran nan trick sa. So fò nou veye pou nou pa di ke nou itilize Nouvo Testaman sèlman, nou pral osi itilize Ansyen Testaman. Nou prale nan Ezekyèl, Ezekyèl 18 vèsè 24, li di, si, tande byen, Si le juste se détourne de sa justice et commet l'iniquité, s'il imite toute les abominations du méchant, vivra-t-il? Toute sa justice sera oubliée, parce qu'il s'est livré à l'iniquité et au péché. À cause de cela, il mourra. Si ou di ou menm se jis, ou te jis 2 semèn pase, epi apre sa ou tonbe nan fè sa ki mal, ou toujou jis? Non, ou pa jis. Ou pa jis ankò. Ou pa rete jis toutan. Se Bondye li menm ki pou la l ap travay nan ou, ki pou la l ap travay nan ou, epi ou menm w ap vini, w ap repanti, w ap mande Bondye padon pou sa w fè ki pa bon. Pa di ke ou tou jis, epi w ap fè sa w vle, w ap fè sa ki mal, non. Sa rive nou tout. Kote ke nou t ap mache nan yon dwa chemen, epi nou fè yon detou, nou tonbe, men yon fwa ke w tonbe, ou rekanpe. Ou pa ka rete atè pou di ke w ap sove kote w ye atè la, non. Fò w rekanpe, fò w mande Bondye fòs, fò w repanti. Se yon kous li ye, jan Pòl fè nou konprann, fò nou kontinye kouri. Se pa ke w gentan genyen, non. Nou pral itilize yon lòt dènye vèsè, e m kapab di ki gen anpil siyifikasyon. E se nan Egzòd 32, vèsè 31, Egzòd 32, vèsè 31 a 33. Swiv byen, swiv byen sa l di. Li di, Moïse retourna vers l'Éternel et dit. So, depi nou wè Moyiz, nou wè Egzòd, nou gentan konnen se paske nan moman sa, Moyiz se li menm ki t ap kondwi pèp Izrayèl la, nou konnen. E Bondye te fè yon pwomès a Abraram ke yo te gen pou yo, desandan l te gen pou l antre nan latè pwomiz. So, Moyiz se pwofèt Bondye te itilize pou te delivre pèp la ann Ejip e pou yo te kab antre nan latè pwomiz. So nan vèsè sa a, y ap montre nou kòman pèp la li menm se yon pèp ki t ap mimire anpil, se yon pèp ki te gen tèt rèd, konprann, ki pafwa fè Moyiz fache, ki fè Bondye fache anpil, anpil, anpil. So, ann li sa vèsè a, ann li pou nou sa vèsè a li menm li di. Li di, Moïse retourna vers l'Éternel et dit, Ah, ce peuple a commis un grand péché. Ils se sont fait un dieu d'or. Sa se Moyiz k ap pale ki di, Pardonne maintenant leur péché, sinon efface-moi de ton livre que tu as écrit. L'Éternel dit à Moïse, C'est celui qui a péché contre moi que j'effacerai de mon livre. Ou konn sa sa di? Sa di ke si ou panse ke yn fwa ou sove, ou tou sove, non ou ekri nan liv, w ap mache peche, fè isit lòt bò, non ou rete nan liv? Non, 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 non. Bondye fè Moyiz konnen se pa ou menm non ki komèt peche a. Moun ki komèt peche a, se li menm non l ap efase nan liv. So ou menm ki tande mesaj sa, ke w tande l maten, ke w tande l aswè, ou tande byen ke Bib la di w ke pa gen yon doktrin konsa ki nan Bib la. Yn fwa ke ou sove, ou tou sove. M ap ba ou 3 egzanp. Sayil te chwazi pa Bondye, men kisa l fè? Li detounen de la vwa de Dye. Kisa l fè? Li swiside, li tiye tèt li. Men, èske l sove? Li te chwazi, li te gen Sentespri sou li, li t ap dirije pèp Bondye. Nan moman sa a, wi, li te sove. Men èske l rete sove? Non. Paske li peche, non sèlman l peche, li tiye tèt li. Ou ka imajine? Lè w pran Balaam, ki se te yon pwofèt Bondye, akoz de l'amour de l'argent, li ale pou li menm pou l al pwononse malediksyon sou pèp Bondye. So Balaram ki te yn fwa sove, li pa tou sove. Nou genyen Jida, Jida te mache avèk Dye. Se kòmsi ou te ka di Jida prèske antre nan pòt syèl la. Men èske Jida sove? Yn fwa ke l sove, èske l te tou sove? Non. Paske li komèt peche, li tiye tèt li. Frè m, sè m k ap koute, pran mesaj sa o serye, paske gen anpil danje deyò a, sitou nan dènye tan sa, paske Satan pral vini avèk anpil fos doktrin. Si ou pa pase tan pou w ap etidye, pou konnen sa Bib la di, anpil fo pwofèt, menm pastè ou menm ou wè ki kanpe nan legliz pa w la, k ap di w ke yn fwa ke w sove ou tou sove, ou apre w fin tande videyo sa, al di pastè a konsa, Non, pastè, se pa sa Bib la di. Sa pa biblik. Ou menm ki tande videyo sa, pa kenbe l pou ou sèlman. Yon fwa ke w fin tande l, ou kapab pataje l avèk yon lòt frè, yon lòt sè, paske gen anpil moun deyò a ki bezwen verite. Se te yon plezi pou m te kapab pase moman sa, pou m te kapab ansenye nou sou fos doktrin sa. Konsa, je nou kapab ouvri. Pa kite je pa nou sèlman ouvri, men ede yon lòt. Bondye beni nou tout.